Bonjour, bonsoir, se Doudé Bazil ki vin lakay ou avèk yon nouvo videyo. Jodi a guys, mwen vin avèk yon nouvo videyo pou nou. Avan m kòmanse avèk videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki gentan abòne a chanèl la. Yon gran mèsi, gwo bizou pou nou tout, mes amours. E ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne, kisa w ap tann ki fè ke ou poko antre nan fanmi Douli Bazil la? Ou menm ki poko abòne, w ap wè kote ki make s'abonner a li an wouj, w ap klike sou li, l ap vin gri, w ap wè yon ti klòch parèt, w ap klike sou premye anlè nèt la, ki se tout la, dekwa pou lè m lage yon videyo, pou YouTube ka voye notifikasyon an ba ou. Ok mes amours, jodi a mwen vin avèk yon lòt videyo, yon videyo ki tou feu, tou flam. Hi! Silvouplè videyo sa pa pou timoun. Mwen, èske m ka di pa pou timoun? Wi li pa pou timoun, li pa pou timoun. M konnen se nou ki pral ki pli kirye pou nou gad videyo sa, but li pa pou nou, ok? So, gen pakèt bagay m vin imajine. M di poukisa m pa fè yon videyo sou li, ok? E ki reyalite tou, mes amours. Kisa videyo a ye jodi a? Videyo a, se kesyon pozisyon fanmi kretyen e fanmi payen sou kabann. Ok guys, m di videyo a pa pou timoun, li pa pou timoun. Ok, ki rezon konn plis fwaye kretyen yo konn plis pa gen vibe, yo plis pa dire, ou wè pa gen twòp atansyon, se vi avèk pozisyon yo sou kabann. Jodi a se gwo kreyòl k ap pale, se gwo ekspresyon k ap itilize, se vrè kreyòl la n ap pral pale la. Donk se sa fè mwen di videyo sa ankò e ankò e ankò pa pou timoun. E m fin pale wi, al lave veso nou menm timoun. Al lave veso, al etidye, al fè yon lòt bagay kèlkonk. Oubyen al gad lòt videyo ki sou chanèl la ki vrèman enteresan, ki bon, ki bèl, challenge, w ap jwenn sa sou chanèl la. Donk, videyo sa li pa pou ou, pase sou li, pa wè l. Ok, men rezon mwen menm mwen sètifye ke mwen wè ke ki konn koz sa, pa gen twòp vibe nan relasyon an. Oubyen fwaye sa konn kraze, pou wè gason sa li konn oblije al chache yon fanm deyò, pandan ke madanm nan still la. Se fanmi kretyen yo konsa pi plis, ou konprann? Fanmi kretyen yo. Timoun de rezon e timoun legliz, la pral wè mari w ap kite w l pral pran timoun 2000, paske timoun 2000 yo bay vibe nan relasyon an. Bay vibe. Ok, kisa videyo a ye? Nou konnen l deja. M di, m rete anpil sou sa, li pa pou timoun. Rezon ki koz fanmi kretyèn yo plis, fwaye yo plis manke vibe, se paske yo kouche, yo fè bagay menm jan avèk granmoun 1800 yo. Ok, yo fè bagay menm jan avèk granmoun 1800 yo. Ok, chak pwen m ap pran pou fanmi kretyen, epi m ap pran pou fanmi payen, ok? M panse li vrèman enpòtan. E yo fè bagay menm jan, sa vle di kouche sou do epi mari a moute sou yo, depi gason an fin voye, ya yo fin fè bagay. Yo fin fè bagay. I know, mes amours. Mwen menm se yon kretyèn tou. Mwen menm se yon moun, m fè, mwen pa lage. But, depi m sou kabann avèk mari m, m pa kretyen. Depi m sou kabann avèk mari m, mwen pa kretyen, mwen se yon timoun 2000. Depi m sou kabann, mwen pa timoun 1900 konbyen ankò, mwen se yon timoun 2000, ok? Paske fòk ou, videyo sa m di a, fòk ou pran tan w lè w fè bagay avèk mari w, m desann volim nan. Pou karese mari w byen karese, pou fè bra mari w byen di. Lè fini, gen de pozisyon w ap fè, pou fè avèk mari w, ou menm ki se moun legliz, ou konnen se kouche sou do, pozisyon pa, pozisyon se peche. Enben cheri, ou fenk kare gen pwoblèm nan fwaye w, ou fenk kare, mari w fenk kare twonpe w a timoun 2000, ok? A ti, se mo sa mwen ki aktyalite, k ap fè aktyalite deyò a, ok? Mwen itilize l, ok? Mari w fenk kare w avèk ti, fenk kare twonpe w avèk timoun 2000. Fòk ou aprann bay mari w back shot. Fò w aprann souse bra mari w. Ok, m desann volim nan. Lè m ap di gwo mo yo. M te di videyo sa pa pou timoun e te gen gwo pawòl k ap pral pale. Ok, fòk lè w fin fè bagay avèk mari w, fò mari w vin rajeni. Fòk li gen, fò l fè yon jounen a kè kontan. Fò l fè yon jou, fò demen maten. Ala bèl sa bèl lè w fin byen bagay avèk mari w, fin byen fè bagay avèk mari w, epi aprè nou fin fè bagay, lè l fin vini, oubyen l fin voye jan nou di l la, epi pou nou kòmanse ap tchuip, epi pou n ap fè blag, jan, kòman sa te ye, kòman moun nan t ap bay, kòman li t ap alsis, li t ap ye, ok? Se bagay ki vrèman bon. E medam yo renmen sa tou. Mwen, m renmen sa. Donk, lè w fin fè bagay avèk mari w, epi la premyè do, de jan, de sa w t ap di, e kòman alsis, e kòman gouyad ou te ye, bagay sa yo, li vrèman bon. Li rajeni w, ok? So, kisa ankò? Fanmi payen an, w ap wè moun sa lè l ap fè bagay, li pran kabann li alèz. Li pa, paske li lib, li pa gon lespri kwense vrèman. M pa di ke fanmi kretyèn yo gen lespri kwense. W ap wè moun sa li plis ekspoze lè l ap fè bagay, paske li santi l, tankou, li pa santi li an kontradiksyon avèk anyen. Tandiske nou menm fanmi kretyen yo, yo pran nou, yo ba nou, yo di konsa ke si w fè tèl bagay li se peche, si w fè tèl bagay li se peche. Ok? Piske pastè a pa fè pou madan pastè a, li vle pou fidèl la pa fè pou lòt fidèl la. Li pa vle pou l fè l pou mari l. Ok? Li pa bon. Ou fè bagay jan w santi w ka fè bagay. Ok? Ou pa kesyon di konsa, ti pastè di yo si m fè ti bèf, m se peche, mesye, nou pa fè ti bèf ankò. What the fuck? Ki bagay sa? Oh oh. Si mari w ka souse bouboun ou, se pou l souse bouboun ou, paske se la l jwenn plezi. Ok? Sa, se diferan, wi, à vrai dire. Si ke ou gen yon enfeksyon, la, ou pa gen dwa pa otorize mari w. Ou gen dwa pa otorize mari w pou l fè ti bèf, paske ou di konsa ke m pa gen check-up medikal, m pa konnen kilè m fè yon check-up, oubyen tou m pa konnen kòman vajen m ye, m p ap tolere ou fè l pou mwen. Ou konprann? So, men si mari w deside fè bagay, fè ti bèf pou ou, kite l fè ti bèf pou ou. Mwen menm, se yon sèl bagay m p ap aksepte mari m fè pou mwen. Aktyèlman la, e sèl sa yo met nan sòs la. M pa ladann. Pa vin pou mwen non, timoun 2000 yo. But mwen m pa ladann, ok? So, fò nou ka konprann, fò nou ka konfòtab nou menm antanke kretyen, pa kesyon bagay. M pa wè yon kote nan Bib la ki di w men kòman pou w sipoze fè bagay. Se moun yo k ap fè envansyon, k ap imajine yo, k ap di w si w fè bagay tèl jan, tèl jan, li se peche. M pa wè nan Bib la. M li Bib la, m pa wè kote yo di ka si m fè ti bèf pou mari m li se peche, si ou bay mari w bak chat li se peche, si w bay mari w pran kabann li se peche. Alò gen, ou gen dwa ka pa bay mari w bak chat, sa depan de matris fi a. Nou konprann? Gen fi ki pa ka pran bak chat. Gen fi, depi l pran bak chat, se gwo doulè. Olye l jwenn vibe ladan l, se soufri l soufri. La, m pa gen pwoblèm avèk moun sa yo. Ou konprann? So, men si ke, ah! Medam, fanmi kretyèn yo, bay mari nou. Pran bak chat nan men mari. Ou menm gason ki gen madanm tou. Se sa k fè w wè madan pastè konn al twonpe pastè avèk fidèl legliz la, paske fidèl la ba l bon tap, li ba l bak chat. Li ba l bon ti bèf, pastè a menm se lè l anvi, annik li monte sou li, li djoup, li antre, li voye, li fini. Sispann tande. Bay mari w tout pozisyon ki nesesè ou santi k ap ba l vibe, k ap fè l plezi, bay mari w pozisyon, bay mari w plezi sou kabann. Ou mèt tchwe m rache w. Depi w bay mari w pozisyon sou kabann, ou ba l vibe sou kabann, nèg sa mèt te jwenn pou l ta twonpe w pou 100 000 dola, li p ap fè l. Paske sa w pral ba li pou 100 000 dola, madanm mwen ban mwen l. Ok? Madanm mwen ban mwen l sou kabann nan, madanm mwen ban mwen l nan sal a manje a, madanm mwen ban mwen l nan salon an, madanm mwen ban mwen l nan kizin nan, madanm nan ban mwen l nan douch la. Fè bagay tout la wi timoun. Oh oh. Mari w, ou konnen w pa yon timoun 2000 k ap pral fè bagay nan piscine avèk mari w. Ou menm ou p ap fè l. Mari a ap pran l paske se yon vibe li ta renmen eseye. Tout moun ta renmen dekouvri yon planèt. But, sa depan jan w trete mari w la, kounye a sa vin rann ke, menm si mari w te jwenn pou l te twonpe w 50 000 fwa avèk yon timoun 2000, li p ap fè l paske vibe sa timoun 2000 pral ba li a, madanm li ka ban mwen l ankò pi byen, avèk pi gwo bout asid paske yo legal. Fòk nou konprann sa, mes amours. Aprann bay mari nou vibe, nou antanke fanmi kretyèn, n ap di w nou se legliz, bay sa. Sa depan depi w wè m sou kabann ba, bon, si pozisyon ti bèf, alsiz, gouyad, se peche, men m peche chak lè m ap koupe a mari. Ou se peche paske fòk mari w mèt ta jwenn yon ti bredjinèz nan lari a, li pa ka twonpe m. Paske vibe sa mwen ba li. Ou gen dwa pa bon nan kwizin, nan konn fè bon manje, nan fè bon preparasyon. Men depi w gen vibe sou kabann, mari w p ap kite w, epi li p ap twonpe w. Epi aprann bagay ke ou konnen ou pa konnen yo. Toujou chache vibe sou entènèt la pou konn kòman ou kapab vini avèk nouvote nan relasyon. Mezanmi, m pa t vini pou anpil tan, se yon ti bagay sèlman tou piti m vin di nou, nou menm fanmi kretyen, sè legliz, sè Sentespri, sè Jezi sa yo, pran tan nou pou nou koupe byen avèk mari nou leswa oubyen lajounen nan lè ke nou kapab fè l la. Pa al tann ke se kouche sou do an, cheri m anvi wi la. Ebyen vin monte non. Nèg la fin monte tchoup tchoup tchoup, moun nan vle di ke pa gen vibe, fi sa menm ki te bezwen bèl tap, li pa jwenn li. Li te bezwen pan kabann, li pa jwenn li. L ap twonpe w avèk yon nèg deyò. L ap twonpe w avèk vwazen an. L ap twonpe w avèk bon zanmi w la, paske l al chèche l, li pa jwenn li anndan kay la, l al chèche l. Ok? Mesye, mete nou sou men nou, medam, mete nou sou men nou. Bay vibe nan relasyon. M pa vin pou m rete. Silvouplè, si w renmen videyo sa, like li, pataje l, kòmante, di m sa w panse. Epi, kite yon kòm, like videyo a, epi pataje avèk yon fanmi. Epi, pa bliye abòne, abòne! Pou nou ka jwenn, si nou renmen jan de videyo sa, di nou renmen pale, si pou nou ka vini avèk diferan pozisyon pou kapab fè bagay. Ok, bye! Bye!.